Abòne, pataje, feyton aprann plis, aprann plis. L ap desann atè. L ap pran avyon. Ou kòmanse la? Èske w ale? Di nou aksyon. Ki moun pou di aksyon? Non, men fò chak moun, men fò chak moun di bagay sa yo. Aksyon ki sa? Aksyon. Pwofesyonèl nou ye. Nou vini nou pa la, nou tou inivèsèl. Kisa pwofesyonèl la? Elikoptè. Gen k ap pase. Misye di pwofesyonèl, ou menm sa w ye? Si misye pwofesyonèl, ou menm sa w ye? Non, men ou konnen se yon achitèk li ye, monchè, se yon achitèk. Alò, w ak chak. E ou menm sa w ye? Sa w ye? Ah, wi? Ou konn se mwen ki pi gwo achitèk. Ok, mesye, ann fè pi bèl bagay. E ou menm, si yo di sa w pral aprann? Ah, monchè, m pral aprann doktè, men non. Se doktè ki pi bèl ou pi bèl bagay. Doktè pi bèl. Wi, m pral aprann doktè. Ki kote w pral aprann doktè? Oh, ki kote m pral aprann doktè? Plastik, monchè, pi bòl te ankò. Eh, a kisa w prale? Ou pa menm gen paspò, nèg. Ah, men mesye, m te di konsil la konsa. M te di konsil la konsa. Lè w prale pou l ba ou l. M te di konsil la konsa, depi m rive nan pòt Mestik la, li mèt voye paspò a pou mwen pa transfè. Se sa m te di. E ou menm? Mwen metye m genyen an mesye. Fò gen moun ki gen sa menm. Ki metye li ye? Yo, yon bokit sèlman m bezwen, pa bezwen plis. Mwen al yon bokit la, epi m ap bloke tout lari yo. Depi yon nèg bezwen pase a machin, m met kòb anndan. Mwen sa pi vòlò. Ok, ban pwojè pou mwen. Mwen m bezwen aprann enfimyè. Poukisa ou konnen m bezwen aprann enfimyè pou m ka gade tout plim mwen ki pa bon nan men? E fanm mwen ki aprann enfimyè vre. Pou m ka gade tout plim ki pa bon yo. Ou te lekòl la. Si nou tout la fin lekòl, yo di w, paran w mande w kisa w pral aprann, kisa w pral di? Mwen menm, m ap di l mèt voye m nan barak ou. Ay fout!